Salut tout moun! Nan videyo jodi a, nou pral prezante w 10 moun ki gen yon pati nan kò yo ki mal plase. E si ou ta wè moun sa yo, w ap vrèman pè, paske moun sa yo gen yon ògàn nan kò yo ki mal plase osi. Avan nou kòmanse videyo a, pa bliye abòne ak chanèl la, peze ti klòch la, peze tout pou w ka resevwa tout videyo ke nou lage yo. Nimewo 1, Zhang Guifang. Dam sa ap viv nan peyi Chin, e li enpresyone anpil moun akoz yon kòn li gen nan tèt li. Kòn sa grandi ti pa ti pa, e li mezire 2.4 pous de longè. Malgre granmoun nan konsa, li pa bay tèt li pwoblèm pou sa. Akoz de sa, anpil moun vizite l. Anplis, yo fè anpil foto avè l. San okenn dout, ou ka wè yon lòt tach k ap eseye pouse nan lòt bò tèt la ankò. Nimewo 2, Alicia Hessler. Fi sa choke anpil moun. E li se yon masoterapet nan Florid. E li te deside ajoute yon lòt tete nan lestomak li. E jan ke ou tande l la, tout bagay posib depi w kwè nan tèt ou. Ta sanble Alicia wè 2 tete pa sifizan pou li, alò li depanse 20 mil dola US pou l ka genyen bagay biza sa. E li di li sibi yon operasyon pou l pa parèt twò etranj. Tout sa Alicia di yo se manti. Yon jou yo vòlè valiz li e yo montre ke li pote kotidyènman yon pwotèz 3 tete. Di m sa ou panse de fi sa nan espas kòmantè a. Nimewo 3, Xiao Lien. Mesye sa gen nan mitan fwon l yon Shaolien. E li te fè yon aksidan ki andomaje nen l, e nen an te ireparab. A tout medsen yo te travay sou nen li, li te vin enfekte, anplis pwent de katiyaj la te vin andomaje. Li pa ret anyen nan nen l. Men tout bagay posib pou mond syantifik lan. E medsen yo te gen yon ide nan tèt yo, yo te fè misye pouse yon nouvo nen nan mitan fwon li. Sa fanstatik, men kijan misye pral santi l lè l ap mouche nen l oubyen siye nen l? Di m sa ou panse de syantifik ki fè bagay sa nan espas kòmantè a. Nimewo 4, Sheikh Gawi. Mesye sa di dan fè mal se yon doulè li pa ka sipòte. Imajine nou, se pa yon sèl dan k ap fè l mal la non, men pito 232 dan. O Bondye papa, a 17 an, jèn gason sa sibi yon operasyon ki dire prèske 7 èdtan. E ka misye a tèlman grav, yo te transfere l nan yon lòt vil. Sa misye te genyen an vrèman ra, kote ke yon sèl jansiv fòme anpil dan. Antou, misye te gen 232 dan nan bouch li. Annefè, yo te fè misye fè yon operasyon nan peyi End pou l te ka retire enpe dan nan bouch li. E medsen yo te konsidere ka misye a kòm yon ka ekstrèm ke yo pa ka trete. Nimewo 5, Deepak Paswan. Depi lè ti gason sa fèt, li fèt ak yon bagay ki trè etranj e trè ra. Deepak fèt ak yon jimo parazit ki fè l genyen 4 manm siplemantè nan mitan kò l. 2 janm avèk yon manm ki gen fòm bra ki lonje sou kò l. Sa vin anpeche l fè anpil bagay. Anpil moun nan kominote l la di sa se la main du diable. E aprè yo te vin tande ka misye a, yon medsen de Bangalore te efektye yon operasyon gratwit pou misye. Yo leve manm siplemantè yo, kounye a Deepak ap viv alèz menm jan ak tout timoun. Nimewo 6, Hong Hong. Ti gason sa ap viv nan peyi Chin. E jan ke ou wè l la, ti gason sa gen 31 dwèt ak zòtèy. Li gen 15 dwèt, 16 zòtèy. Anfèt, paran Hong te depanse 30 mil dola ameriken pou yo reyalize yon operasyon pou pitit li a. E li te mande èd ansanm ak medya yo pou yo te fè men pitit li an menm jan ak men tout timoun. Nimewo 7, Edouard Mordrake. Edouard se yon moun ki etone anpil moun pou fason ke li te fèt. E li sanble ak yon moun ki pa gen yon vizaj komen. Men li plis sanble ak yon moun ki gen 2 vizaj. E misye te santi l vrèman deranje pou fason ke l wè vizaj li ye. Kisa ou panse de mesye sa? Di m sa nan espas kòmantè a. Nimewo 8, Bill Dak. Mesye sa gen yon kondisyon ki ba li yon fant nan pati figi l. Mesye sa gen 2 nen, plizyè zye, ak yon valè espas nan frontenn li. Tout moun pa t renmen mesye sa akoz de aparans li, men li te deside asiste yon kanaval, depi lè sa li santi lavi l chanje, e yo te konsidere l kòm l'homme aux trois yeux. Nimewo 9. Timoun sa nou pral wè nan videyo a ap vrèman etone w. Ti gason chinwa sa fèt ak yon sòt mask nan figi l e li trè difisil pou yo wè kisa k fè sa egzakteman. E li te sibi yon entèvansyon chirijikal pou yo te kapab korije eta li. An 2019, yon lòt timoun fèt ankò ak yon ke nan dèyè l, nan lopital Kolonbi. Selon medsen yo, yo jwenn 100 ka konsa nan mond lan. Pa bliye bay videyo a yon like e abòne pou ka okouran de tout videyo nou lage. Yon milyon mèsi pou sipò w, paske san ou travay la pa tap posib. Mèsi pou pasyans ou, a la pwochèn.